Mèsi a ou menm k ap gad videyo sa jounen jodi a. Mwen salye w. Non pa m se La Reina Senlove. Ok. Limit San Diego. But mwen renmen dèske m rele tèt mwen La Reina Senlove. E m kwè ke nou jwenn kanal sa sou menm non an. E jodi a mwen fè videyo sa nan objektif m kapab entwodui nou ak kanal YouTube mwen an. E se yon kanal ke m genyen depi 2014, si m pa twonpe. Men m pa t vrèman gen anpil videyo ladan l. Jodi a m vini m ka modifye kontni kanal la pandan ke m pral pataje bagay m panse ke ki ap enteresan e bagay ke nou pral renmen gade. E ladan yo se de bagay ke mwen renmen fè. E m panse ke nou pral pran plezi nan sa ke nou pral gade a. Youn nan bagay ke m ap gen anndan kanal sa a, se ke mwen pral pataje anpil videyo sou kwafi, paske m se yon moun ki vrèman renmen penyen. E sou makiyaj tou, paske bon, m pa rayi sa. Epi, nou kapab pale de biznis, kèk aktyalite, e kèk bagay k ap fè aktyalite nan mond lan, pa sèlman nan mond lan, nan peyi nou sitou, paske m panse ke pafwa nou vrèman konsène a sa k ap pase yo an, e m kapab pote ide pa m sou kèk bagay tou. E m panse ke nou kapab gen anndan kanal sa a kèk konsèy sou fason pou abiye, fason pou konbine kèk rad ansanm, kèk makiyaj, kèk bijou. Se bagay ke m renmen, e m se yon moun ki renmen fè acha. E m panse ke m ap pran plezi pou m kapab pataje kèk bagay ki ap enterese nou. Mwen di w mèsi dèske ou rantre nan chanèl sa a, e m swete ke m pa desevwa w, e m swete ke ou menm tou w ap ede m kenbe chanèl sa a, paske san ou menm m p ap ka kenbe l, e san ou menm m p ap ka ale vè lavan avè l, san ou menm m p ap ka gen jwenn, kòman m te ka di sa, jwenn fòs ke m ap chèche an pou m kapab rive kote m vle rive avèk chanèl sa. M panse ke gen anpil moun ki swaf sa ke mwen mwen pral pataje avèk nou yo. E deja mwen di nou mèsi dèske nou pral ede m. E mèsi dèske nou pral pataje l avèk yon zanmi nou kèlkonk. E nou pral fè m, nou pral ban m dan anvi m kapab kontinye. Donk, non pa m ankò se La Reina Senlove. Nou kapab ajoute m sou Instagram, sou Snapchat, sou Twitter. E nou kapab jwenn mwen tou sou Facebook, sou Limit Sandy Elbeau. E m panse ke biznis mwen, nou kapab al abòne a li a Instagram ki se Limit Luxury Hair. E ladan nou vann cheve, e nou penyen tou, nou mete lace frontal, w ap jwenn tout bagay sa yo an gwo e an detay. Epi akseswa pou cheve e anpil lòt bagay ankò. E m panse ke gen anpil enfòmasyon sou biznis ke mwen ap anvi pataje avèk nou. Eksperyans ke m fè mwen menm nan biznis, sa ke mwen viv, sa ki te bon, sa k pa t bon, e m panse ke m ap pran plezi m pataje avèk nou. E m panse ke nou menm tou, nou ka aprann e de sa ke mwen menm mwen viv. An gwo, se sa jiska prezan ke m genyen pou m pataje avèk nou nan chanèl la. M swete ke nou fè m kontan dèske n ap deja abòne e n ap envite yon lòt zanmi nou abòne. E konsa, m panse ke n ap ka grandi ansanm. Mèsi e m swete ke n ap wè nan pwochèn videyo a ki se k ap sòti. Paske m espere ban nou yon videyo chak mèkredi oubyen chak dimanch. Konsa ke m swete fè l e m swete ke m kenbe avè l e mwen di nou mèsi pou sa. Bye bye.